Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a, mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Se zanmi pa nou Alcide, nou konnen tout sa ki bon, mwen prè pou m pote l pou nou. Ok. Videyo pa m jodi a, se kijan pou nou fè remèd pou opresyon. Videyo sa a, mwen te fè l deja, men sof ke gen anpil moun ki prive m ki di ke yo pa konprann li, yo manke konprann li. E m ap prezante nou yon zonyon. Men la, se zonyon sa a, ki se zonyon dilin, dakò? Pou yon moun k ap viv Ayiti, mwen gen enpresyon li kapab jwenn li pi fasil. N ap bezwen yon asyèt ki se kristal, ok? N ap bezwen yon vè dlo, n ap bezwen yon kiyè siwo myèl. La, m gen yon kiyè siwo myèl la. N ap bezwen yon lòt asyèt, n ap bezwen yon graj. Mwen menm mwen itilize sa nan ka pa m nan. Nou menm m pa konnen si se sa nou genyen, nou kapab fè l ladan l tou. Ok, mwen menm mwen itilize sa, ok, n ap bezwen sa, m ap mete l akote. E pou nou kòmanse videyo a, m ap mande kòman nou ye, èske nou tout anfòm? Èske tout bagay byen? Èske tout bagay byen pou nou? M ap kòmanse, m ap kale zonyon an. Lè nou fin kale zonyon an byen kale, n ap mete l nan bagay. Bat tout sa n ap fè pou nou toujou lave yo byen lave. Mwen menm sa k fè m gen zonyon an se manman m ki voye l pou mwen soti Ayiti, sof ke se sa k fè mwen genyen l. Se pa yon zonyon ki fasil li ye, ok. Si yon moun ou pa konn al an pwovens, ou p ap jwenn zonyon an. Yes. E n ap bezwen yon grenn ze epi zonyon an. Aprè, n ap vide dlo pou nou kapab lave zonyon nou an. Yon grenn ze, yon ti kiyè siwo myèl epi se pa twòp bagay, ok. Nou fin lave l. N ap bat pou nou netwaye l, byen netwaye pou nou retire ti kèk ti bagay ki pa bon ladan. Ok. Mezanmi, remèd sa vrèman bon pou opresyon anpil, anpil. Li vrèman, vrèman bon, ok. Li vrèman bon. Se yon remèd ki fè anpil bagay pou mwen. Paske mwen gen pitit mwen an. Graj nou an te lave deja, men sof ke pou sa pa fè, mwen vide yon ti dlo sou li ankò. Men li te lave deja, ok. N ap kòmanse, n ap graje l. N ap pran nan ka pa m nan, m graje l nan ti dan ki piti, piti, piti la yo, se avèk li. Se ladan l pou nou graje l, ok. Si ou pa gen zonyon sa, ou kapab fè l avèk zonyon vyolèt. Zonyon vyolèt la, se prèske menm bagay la li ye tou. Men zonyon dilin sa li menm, depi li jwenn avèk rim nan nan lestomak timoun nan, l ap detache l, ok. Gen anpil moun ki te mande m nan lòt videyo m te poste a, kijan pou bay timoun nan li. Ou kapab bay timoun nan li 3 fwa pa semèn. Ok. Nou kapab ba li li 3 fwa pa semèn. E si se yon granmoun li ye, n ap ba li li 2 kiyè, jis l ap pli bon pou li, l ap fè plis efè sou li. Si se yon timoun, ou kapab ba li yon ti kiyè piti paske li vrèman fò anpil, anpil, anpil. Ok, e l ap vrèman bon pou li paske mwen menm mwen te gen dezyèm pitit mwen an ki te soufri opresyon an, sof ke li te vrèman ap soufri anlè. Li te vrèman, vrèman di avèk li. Mwen nitman ale Ayiti avè l. Manman m ban m remèd sa, m ba li. M p ap ban nou manti timoun. Ou wè li vrèman detache rim nan nan lestomak li. Pou yon moun ki ap gade videyo sa ki se yon moun andeyò, mwen panse ke ou kapab konnen sa m ap di a trè byen. Ok. Se yon bagay ki vrèman. Anmezi n ap graje l, fòk nou dekole l kiyè a nan graj la, ok. Lè nou fini byen graje l, n ap byen byen graje yo, ok. Si nou tande bri parèt nan videyo a, se pa fòt mwen. Jis mwen rete pre lari, se sa k fè bri kapab parèt nan videyo m nan, ok. Mezanmi, bat pou nou pa bay timoun nan li twò anpil. E lè l fin bwè l tou, m byen kwè li kapab vrèman soule. Si ou pa gen siwo myèl, ou kapab ba li l avèk yon ti kal sik. Jis sa fòk mete sik lan, se jis pou l kapab vrèman frèt, e pou l kapab vrèman parèt santi kri. Se santi kri a k ap fè timoun nan jis vomi. Men mwen konnen anpil lòt bagay toujou pou opresyon. Mwen menm m p ap ban nou manti timoun. Timoun mwen yo se sa sèlman ke li soufri. Se maladi sa depi m fin fè yo, n ap wè gen nan zonyon yo ki vrèman parèt nwa. Sa pa fè anyen. Jis se yon remèd li ye ok. Lè yo soufri maladi sa yo, m konn vrèman pè lè y ap touse nan nwit, yo prèske toufe nan men m. Men m kriye m konn kriye paske mwen pa renmen lè pitit mwen ap soufri. Depi pitit mwen ap soufri avèk yon maladi, se kòmsi se te mwen menm ki ap soufri an tou, m konn pa ka dòmi nan nwit. M pa renmen pitit mwen soufri okenn bagay. Se maladi yo sa, men sof ke mwen se yon peyizan, m toujou chèche konnen kisa ki bon pou m ba yo. E mwen gen yon lòt videyo m ap fè pou nou, pou m montre nou kijan nou kapab retire tach nan figi nou avèk yon ti bagay ki trè senp. Ok, m ap pote l pou nou nan yon lòt videyo. M ap pote. Nou wè sa, lè nou fin byen graje l, n ap bat li avèk ze a. N ap pran jòn ze a pou nou bat li byen bat, n ap mete yon kiyè siwo myèl la ladan l. Gade videyo a pou nou kapab wè tout sa m fè, ok. Mwen menm timoun m p ap ba nou manti, m pa renmen graje ditou. Nou ka wè m graje l. M pran tout sa. M pa renmen graje. Ok. Pou nou kòmanse, n ap kase ze nou an. Ok. Sa se ze nou an. Nou fin kase ze a kounya, ok, n ap wè. Jòn bat pou nou, bat pou ze pou n ap fè l la pou l pa gaye, tankou ke pou nou wè jòn ze a, ok, m pote l plis devan kamera pou nou kapab wè, nou wè, men n ap bat pou nou pran jòn ze a sèlman, ok, n ap mete l nan zonyon nou an, nou te gentan graje a. Ok. Bat pou nou pran tout ti jòn nan jis pou nou kapab fè l anpil. Mwen menm m ap fè l la, timoun pa m nan pa gen maladi an nan moman non. Men, paske li gentan jwenn solisyon deja. Paske mwen fè anpil bagay pou li, m chèche anpil remèd pou li. E n ap jis aplike siwo myèl nou an kounya. Ok. N ap mete yon kiyè siwo myèl ladan. Men la. Wè nou fin mete l. Ok, se yon ti bagay ki trè senp. Si ou pa jwenn zonyon sa, pa bliye m te di nou sa deja. Si nou pa jwenn zonyon dilin nan, n ap jwenn, n ap kapab fè l avèk zonyon vyolèt la, ok. M konnen gen anpil moun ki konn zonyon vyolèt la la, e moun ki pou konn zonyon sa, se yon moun k ap viv andeyò. Ok, lè nou fin mete tout bagay yo ansanm, n ap byen demele l, n ap fè l vrèman likid. Sa se pou yon zanmi mwen fè l ki gen yon timoun k ap soufri avèk yon maladi opresyon. Jis mwen menm mwen konnen m wè l ap pase mizè avèk li, li pa janm ka geri. Se ke pa m nan te konsa, mwen jis di m ap chèche, m ap fè yon remèd sa pou li. Mwen fè l pou li la, mwen pral mete l nan, mwen pral rele l pou m ba li li timoun. Nou konnen tout sa yon moun konnen, yon lòt pa konnen, nou sipoze ede l ansanm avè l. Ok? Timoun li vrèman santi kri, e santi kri a k ap fè timoun nan plis vomi pi fasil. Lè santi kri a nou pa bezwen enkyete nou ak sa. Wè n ap kraze l, pou nou konnen zonyon an te vrèman di. Se kankou s on bagay, se kankou s on farin lè ou mouye l, li vin ye. Mwen rete kwè pa gen moun k ap di ke li pa konprann kijan mwen fè l ankò. Se paske gen moun ki prive m ki di ke nan premye videyo m te poste a, mwen pa di kijan pou yo te bay timoun yo li, e pa fòt mwen. Telefòn nan t ap ban m pwoblèm, se sa fè m pa t gentan di kijan pou nou bay timoun nan li. Pa bliye n ap ba li 3 fwa pa semèn. E pa nan kiyè sa pou nou ba li non, nan yon kiyè ki vrèman piti, ki pi piti toujou. E sof ke lè nou fin bat li byen bat la, nou byen demele l, nou byen bat li, nou pran le san nou pou nou bat li, l ap vrèman vin likid, l ap vin likid anpil. Jan nou wè l ye a, se konsa l ap detache flèm nan nan lestomak timoun nan. E pou m byen di nou, si nou kapab pran yon ti twal blan, nou te kapab koule l, nou retire ma, li t ap bon nèt. Men, sof ke manman m li menm konnen, lè se li menm k ap bay timoun nan li pou mwen, li konn ba li l avèk ma, li di w ma a detache sak maladi a anndan vant timoun nan. E vrèman m wè l fè sa vre. Timoun wè lè pitit mwen an fin bwè bagay sa, li vomi yon sak bagay vèt. Bagay sa te toujou ap bouyi nan lestomak pitit la. Chak fwa m al lopital avè l, lè m al lopital avè l, e se toujou mete sewòm nan nen l, toujou mete bagay ap fè rale souf, de twa jou l tounen pran l ankò menm jan. M p ap ban nou manti timoun, doktè ka ede nou avèk yon timoun ki gen opresyon men se pa fasil. Se plis remèd lakay ki kapab ede nou ok. Paske depi timoun nan se maladi sa k ap bouyi nan lestomak li, a kèl moman li ka toufe l ou ka menm arive pèdi timoun sa. Fòk nou pran dè prekosyon, pa kite timoun nan grandi avè l, toujou bat pou li, pou nou koupe l pou li depi l piti. Pa m nan gen apèn, mwen, li gen apèn 2 zan la, li poko menm fin gen 2 zan menm, men depi lè l gen 3 mwa m sispèk li gen grip lan nan lestomak li paske li pa fè yon mwa pou rim ap pede bouyi nan lestomak li epitou li pa ka pran souf l ap soufle anlè l ap rele tout nan nwit l ap rele l ap rele m santi m pa kapab avè l tout sa m fè m al lopital doktè di m fè sa fè sa mache medikaman sou medikaman vrèman vrèman anyen pa mache. Ou wè nan gad ti boutèy sa ki gen siwo myèl sa la? Sa se yon boutèy ki te gen yon siwo. Ou wè jan n ap gade l la la, si l pa t refase m t ap montre nou non l. Doktè enskri m li mache l pou nenpòt prèske 3000 pèso. Li pa fè anyen. Ou wè, m pa konnen si nou wè l byen. Nou p ap wè li paske ekriti an refase. Sa se yon moun ki te pote ti siwo myèl sa a pou mwen. Paske m pa genyen, se sa makèt la m konn achte. Men sa se Ayiti l te soti avè l, li ban mwen, m te jis bezwen fè remèd la avè l pou moun nan, jis avèk siwo myèl lakay. Eskize m. Siwo myèl lakay la li menm li vrèman bon, li avèk tout grenn myèl la ladan l, mwen plis konprann li. Lè m achte siwo myèl nan makèt la, e pa bon l pa bon non, sof ke m plis konfye nan sa lakay la. Ou wè jan w wè l la, m achte ti siwo a la byen chè, anyen pa mache. Men depi m fin fè sa, timoun m p ap ban nou manti, li dekole. Men, fòk nou bay timoun nan li, fòk li goute yon bagay, dakò? Fè l goute yon bagay avan, jis pou l kapab, pandan ke timoun nan genyen l. Pafwa m konn toujou tande manman m ap di se nan lalin timoun nan genyen opresyon an. E lè timoun nan genyen nan lalin nan, se tankou lè lalin nan klè, tankou lè nou wè gen ekleraj sou syèl la. Kounye a la nou menm n ap bay timoun nan li. Epi tou lè n ap bay timoun nan li, toujou ba li yon bagay pou soutni kè l. Ba l yon bagay pou soutni kè l. Bagay sa e soutni kè l la, se li menm ki pral fè l fòse vomi. Pandan l vin fòse vomi, l ap tou vomi tout rim yo. Ou wè mwen menm pandan m te bay pitit mwen an li a, li te vrèman, vrèman vomi anpil, anpil bagay, anpil bagay, paske se la m te wè pitit la te vrèman malad. E yon timoun ki te apèn nan 17, 18 mwa, m ap kontwole, lè m kenbe pitit la, menm rim nan menm bouyi nan tout zo l. Tande sa m di nou an byen, menm nan zo l rim nan bouyi, se vomi l ap bouyi, bouyi byen fò nan zo li. Timoun, bagay sa se yon bagay ki vrèman rèd. Menm yon granmoun ki genyen l, li kapab tiye l. Si m ta di nou kòman ke m kriye yon lè, lè m ap esplike yon moun kisa pitit mwen an genyen, m pa konn kisa pou m fè pou li. Moun nan esplike maladi a konn tiye moun. Mezanmi, m kanpe konsa, dlo ap vide nan zye m paske m ap gade pou m wè sèl ti pitit fi m nan m genyen an, li pa de, li pa twa, pou m tande pou maladi antre sou li konsa, e poutan maladi a vrèman rèd. M di bon, sa vrèman di paske sèl li m genyen. Men sof ke m te toujou gen konfyans nan Bondye, se Bondye t ban mwen l, se li menm ki konnen kisa l ap fè avè l. M konnen Bondye p ap kite anyen tonbe sou li. Mezanmi, se te konsa li te ye, se konsa li ye lè m fin bwase l, ok. Sa se glè ze nou an, li pa bon, li pa ka fè anyen ankò. Se konsa, m ap pote l bay moun nan. Jan nou wè l la la, se pa yon moun ki rete twò pre m, jis mwen pral pote l ba li, pou l kapab bay timoun nan li. M te di ke si m ap fè l pou li, bon m filme l pou m fè zanmi m yo kapab wè kijan mwen te refè videyo a, ok. Men mwen m te gentan gen youn sou chanèl la ki poste deja. Li prèske pa menm jan avèk sa, lòt la se avèk yon sik mwen te fè l. Sa a mwen fè l avèk siwo myèl la, nou wè kòman li ye. Nou wè li vrèman file. Ey, vrèman file, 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 file. Vrèman file. Mezanmi, se pa de bri ki genyen. E sof ke mwen pa menm nan lari, m jis anndan kwizin nan. Bri an vrèman parèt akòz ke mwen ouvri fenèt yo. Ok. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi kòmante epi kite yon like pou mwen jis pou nou di kisa nou panse. Èske remèd la fè efè? Si l ke li poko fin fè efè pou nou, nou mèt fè m konnen nan yon kòmantè epi mwen menm m ap chèche lòt bagay pou m pote pou nou toujou. Nenpòt moun ki ta bezwen konnen plis bagay, m ap fè nou konnen. E mwen ap poste yon videyo pita pou nou, pou m montre nou kijan nou kapab fè yon remèd pou vizaj nou. Se yon ti bagay trè senp, ok. Mwen kanpe videyo a la jiske pou l pa twò long. Ke Bondye beni nou, pase bòn fen jounen, rete avèk Jezi. Ke pwoteksyon Bondye kouvri nou, ok.